Men kòman pou nou kreye kont CBP One nan. Dabò, n ap telechaje aplikasyon CBP One nan, e lè nou rive, nou antre sou li. N ap klike sou Login or Sign Up. Piske nou pa gen kont deja, n ap fè aksepte. Piske nou pa gen kont deja, donk n ap klike sou Create an Account. Epi n ap chwazi lang lan ke nou vle a. E n ap antre adrès imèl ke nou genyen an. Mwen, m te kreye imèl sa pou m kapab fè egzanp lan, pou nou kapab wè. Apre sa, mwen tape sou I read and accept the login dot com. Epi, yo di m tcheke imèl mwen. Mwen ale, mwen konekte sou kont Gmail mwen, mwen jwenn imèl yo voye ban mwen an e mwen klike sou li. Mwen klike sou lyen konfime lyen Gmail la. Donk, yo mande m pou m kreye yon modpas. Mwen te bay egzanp tip kòman pou nou kreye modpas la. Ekri l dabò sou yon papye pou nou pa bliye l. Gen de modpas n ap ekri, n ap wè yo make li weak, very weak, sa vle di li fèb, yo ka dekouvri l fasil. Konsa genyen y ap make ki fò lè yo di l strong. Donk, lè sa nou fin kreye modpas la, ok? Klike sou kontinye. Donk, lè nou fin klike sou kontinye, li ban nou pou metòd n ap chwazi pou otantifikasyon an. Donk, genyen 5 metòd. Nan 5 metòd sa yo, anpil moun renmen chwazi metòd text ou voice message. Sa se li k pral mande kote se nimewo moun ki lòt bò a pou bay, paske yo p ap rekonèt nimewo Ayiti a, pou kapab jwenn kòd konfimasyon an. Se la m te di, olye nou chwazi text, chwazi backup code. Ok? Donk, lè nou chwazi backup code, yo mande nou èske nou si ke nou vle backup code la. Ou klike sou kontinye. Ok? Donk, yo ba ou 10 backup code. Kisa m fè? Mwen enprime backup code sa yo, mwen save yo, mwen mete yo yon kote. Donk, yon fwa ke m mete yo yon kote, yo mande m ki lòt metòd m vle pou otantifikasyon. Mwen pa chwazi lòt metòd, mwen di skip for now. Donk, mwen sote etap sa. Pou moman sa, m pa bezwen lòt metòd konfimasyon. Ok? Lòske mwen fin fè sa sou laptop la, ok, yo mande m pou m kontinye, e dakò e kontinye, pou sa vle di pou konfimasyon an, mwen fè l. Donk, lè m rive la, mwen fini sou laptop la. Mwen pa pral sign in. Kounye a, m tounen sou aplikasyon an, mwen aksepte. Kounye a, olye m klike sou, mwen, olye la m antre email pou m kreye kont, mwen antre email la avèk modpas ke mwen te kreye sou, nan email konfimasyon yo te voye ban mwen an. Donk, yon fwa ke mwen fin antre email la, mwen antre modpas la, mwen klike sou sign in. Donk, lè m fin klike sou sign in, yo mande m kòd sekirite. Kisa m fè? M ale, mwen pran youn nan 10 kòd ke yo te voye ban mwen yo, ok? Mwen ale nan fichye ki gen 10 kòd ke yo te voye ban mwen yo, mwen pran youn nan kòd sa. Ok? Se sa fè, si m te chwazi metòd nan mesaj SMS, nan kòd sekirite sa, m t ap oblije al rele moun ki lòt bò a pou l kapab ban mwen kòd la ke yo voye nan mesaj la ba li a. Or la, paske m te chwazi backup kòd la, mwen jis pran youn ladan l. Yon fwa m fin antre l, mwen soumèt li, mwen aksepte, mwen chwazi traveler, I am a traveler. Donk, mwen, se metòd sa pou chwazi e w ap chwazi ke w ap vwayaje pa avyon, donk se by air. Ou kontinye, epi ou desann pou rive nan Advanced Travel Authorization. Donk, ou klike sou li e ou chwazi franse kreyòl, se lang manman nou, papa nou. Lè w klike sou kontinye, li di w gen enfòmasyon ki manke. Ou ale nan pwofil, ou antre non w, ou antre prenon w, ok? Donk, ou antre non ak prenon w, e ou fè kontinye, ou sovgade yo, epi ou fè kontinye. Ou klike sou otorizasyon, mande otorizasyon, e ou antre alien number a, sa ki nan lòt videyo ke m te montre nou an, sa nou rele E-number a. Donk, lè w ap antre l, li p ap ba w aksè pou w mete A a, se chif ki apre yo. Ok? Mwen antre yon alien number konsa pa aza, sa pa menm bon, se pou egzanp la. Mwen klike sou kontinye, epi Li ban mwen fichye kote pou m kapab skane paspò a, skane foto a. Une fwa ke m fin fè sa, m ap jis soumèt li bay USCIS.